Bonjour, bonswa la famille. Mezanmi kouman nou ye zanmim yo? Mwen espere ke nou tout anfòm. Bò kote pam, tout bagay anfòm pa la gras de Dieu. Se toujou yon pakèt plezi pou mwen pou m enfòme nou, pou m pote plizyè videyo pou nou, pou m ede nou avanse. Men pa bliye, sèl fason nou menm nou kapab ede mwen menm avanse tou, se abòne a chanèl YouTube lan, like, kòmante, pataje. Si toutfwa ou nouvo sou chanèl sa, m ap fè w konnen ou sou chanèl YouTube Haïti Connexion. Chanèl sa, li la pou l ba ou bon jan videyo k ap itil ou, k ap ede w avanse. Nan videyo jodi an, mwen vin pale ou de yon jèn jesyonè ki pral fè yon limyè pou nou sou kesyon lajan ameriken k ap plede moute desann ann Ayiti. Ok, donk anpil moun souvan pa ka konprann fenomèn dola ameriken sa k ap moute, k ap desann, ki pa janm stab, ki ap fon pasi pala moute desann. Donk, anndan videyo sa, jèn jesyonè sa pral eksplike w an lon e an laj tout ti detay ke w sipoze konnen de lajan ameriken an k ap vasiye pasi pala, k ap moute, k ap desann, ki pa janm stab. Donk, m ap envite w mete anpil atansyon. Ok, ouvri zòrèy ou byen, byen konprann sa jèn diksyonè sa li menm li pral eksplike anndan videyo sa. Anfòm guys. M pral ban m pral ban nou tande videyo a. M ap di bon lajounen avèk tout moun k ap swiv mwen sou gwoup sa. Petèt ke mwen menm m renmen sinyale de fè kote ke gen moun ki ka fè l pi mye ke mwen, pi byen ke mwen, malerezman, yo jis sere konesans yo, yo pa pataje konesans yo pou itil yon gwoup de moun ki pa gen enfòmasyon oubyen ki pa enfòme de tèl ou tèl bagay k ap pase nan peyi a. Kòm pa egzanp, mwen menm m se yon etidyan, yon jesyonè, alò gen anpil bagay m konprann nan ekonomi yon peyi, etid di pri, etid di mache, kòman sikilasyon monè fèt pa rapò òf e demand. Ou pa bezwen ekonomis pou w konprann tout bagay sa yo. Men depi w te gen yon ti nosyon nan administrasyon, fòk gen yon ide de bagay sa yo. Alò, men fè m te vle sinyale pou nou. Se konsa nèg yo fè l chak ane nan peyi a e chak lè gen yon evènman tou. Se 5 fanmi ki jere sa. Premye fanmi an se Carl Brown ki se Unibank lan, ki se direktè jeneral Unibank. Li gen alye li nan Sogebank, Capital Bank, BPH, Citibank, Sogebel, etc. Men se menm yo menm nan. Se menm yo menm ki alye avèk Boulos, Brandt, Accra ki pou nome minis finans, minis de lekonomi e de finans. E pou nome direktè jeneral BRH, BIH. Se pou montre w ke sektè ekonomi an, se 5 fanmi sa yo k ap jere l. Chak ane, bank entènasyonal, ou wè jounen jodi a la, bank entènasyonal yo di, yo pral retire Ayiti nan filyal ekonomi yo, paske Ayiti pa respekte règ yo, yo pa ka peye a tan. Se ki sa l ye? Chak ane, bank sa a fè Ayiti yon aval de 50 milyon dola ameriken. Nèg yo depi anlè, yo pran 45 milyon dola pou tèt yo, yo kite 5 milyon dola pou pèp la. E 5 milyon dola sa a, ou jwenn li nan tout bank sa yo, yo pral prete pèp la a kredi a 35, 40 pousan, 30 pousan, sa va depan jan w pran l nan. Tandiske Bank Mondyal konnen li bay nèg yo kòb sa de 1 a 5 pousan, sa va depan jan w pran l nan men yo. Se montre tout richès ekonomi yon peyi. Sa vle di, an amon, an aval, bloke nan men yon gwoup nèg. Men kounye a la, avè m te fè yon remak pou nou, kote ke yon sachè dlo, mezanmi, dlo pou moun bwè, te vann 1 goud. Nan espas 2 zan, kounye a l ap vann 15 goud, 2 pou 5 dola, 10 goud yon kote. Se pou moutre w kòman nèg yo, se yo ki chwazi mete pri sou bagay yo jan yo vle. Nèg yo te gen pwojè, avan mwa a fini pou yo fè goud la rive a 250 goud. Jounen jodi a, tout moun ap remake ke goud la te gentan kay Boulos 170 goud pou yon dola ameriken. 170 goud sa, jounen jodi a, li pase a 112 goud. Paske te gen yon soulèvman fèt nan kapital la un peu avèk vil pwovens yo tèl ke Okay, Okap, ki. ki te drene pa yon lidè Moïse Jean Charles. E lòt vil tou. Se pou montre w ke nèg yo mete yon ekip moun sou rezo sosyo oubyen nan medya k ap fè chobiz pou yo, k ap di w men sa k fè kòb la ap moute se paske nou pa pwodui. E, m ka konprann se yon eleman li ye, men pou n pwodui, fòk gen envestisman k fèt. Envestisman yo, a kisa yo alwe envestisman yo? Yo alwe avèk yon gwoup de moun ki pran kòb sa, k al enjekte ekonomi sa nan yon lòt ekonomi, yon lòt peyi. Epi yo gentan kite pi piti ke 5 pousan nan kòb sa pou yo prete ansanm avèk 10 pousan moun k ap travay. Si w p ap travay, ou pa ka jwenn nan kredi sa. Sou kèlkeswa fòm. Dayè lè yon moun al fè kredi labank, ou gentan wè, se pa ou menm ki fè kredi a, se moun k ap siyen pou ou a, ke yo gen papye kote l ap travay nan leta oubyen nan prive a, yo gen, yo pa annafè avè w, yo annafè a moun k ap travay nan sektè prive a oubyen nan leta a, pou yo fè w kredi a. Se ki sinifi, pa gen okenn envestisman k fèt pou kreye de la richès. Sou okenn fòm. Alò, kòman ou pa ta vle pou dola a moute? Se sa yo fè w konprann. Alò, mwen te kwè ke menm 5 pousan te rete a la, si leta te di li t ap envesti dan jèn ki finisan yo oubyen avan, oubyen aprè, pa egzanp, depi w sou twazyèm ane ou ka kòmanse soumèt a leta dè pwojè, dè sou pwojè, pou yo te ka finanse l pou ou a 30 pousan ou menm 40, 50 pousan, selon de viyabilite e fyabilite pwojè a. Nèg yo pa gen kòb ki ret pou sa, pase nèg Carl Brown yo, e tout nèg ekonomi sa yo gentan pran tout kòb sa yo boure nan pòch yo, epi pèp la pa gen anyen menm, epi y ap di w pa gen kreyasyon de richès. Nèg yo al depoze kòb sa nan bank swis, ameriken eksetera. Sa vle di menm filye entènasyonal bank yo gentan konnen kòb sa li pa rive sou pèp la vre, e sa fè Ayiti pa ka fè fonksyone avèk yon sistèm de kredi, e sa k fè bagay ki rele mache bousye a, nou pa ka konnen anyen de bagay sa paske nou pa gen anyen pou nou vwa avèk bagay sa yo. Paske nou gen yon ekonomi ki totalman fème, k ap dirije pa yon peti gwoup. Men sa m te vle sinyale, se pou m te moutre nou ke jounen jodi a, kòb la te gentan a 170 goud, men jounen jodi a la, yon jou aprè yon soulèvman fèt, li desann a 110 goud. Kounye a, afè w ap tande moun di, yo dis yo dat, yo t al lekòl, yo gen diplòm nan, se pa pou Ayiti yo gen diplòm. M pa vle fè pèsonalite, men sa m konnen se pou 5 nèg sa yo gen diplòm, paske se nèg sa yo met pawòl nan bouch yo pou yo anflame espri pèp la. Ou menm k al lekòl ki pa gen mwayen de konprann, ou pa aprann à élever au-dessus de routine pour ne pas enfermer dans l'incertitude, ou vin rabese au niveau de la foule pa rapò a moun ki pa gen nivo de refleksyon sa yo. Sa m ap fè la, e sa k fè m rayi anpil moun ki di yo gen diplòm, pandansetan yo pa janm vle emèt entansyon yo, sa yo ka fè, sa yo pa ka fè, pa rapò avèk sosyete a pou yon moun te ka viv de li menm. Men se si nou kite se 5 fami ki nan sektè ekonomi sa, genyen toujou wi, men e yo k jere kòb ki rele bagay ki gen rapò a bank. A vle di, si w al chèche di non direktè nèg Sogebank, Citibank, Capital Bank, Unibank, Sogebank, w ap wè se Carl Brown k ap jere tout nèg sa yo. E sa fè w ap wè, se lakay li pi fò tranzaksyon an fèt, w ap wè depi anlè, li genyen 2 pwen 250 mil dola nan men, 250 milyon dola. E nan 8 pwen, nan 8 milyon 500 mil dola. Ou wè Sogebank gen 2 milyon 100 mil. Sa vle di, 2 nèg sa yo se kòkòt a Figaro yo ye, se 2 kouzen yo ye nan bagay ki se direktè ekonomi. Se yo ki nome direktè ministè finans e ekonomi, e yo ki nome direktè brh. Enfòmasyon la, si nou te al chèche yo, n ap wè yo. E pou moutre ke lè kòb la t ap moute a, se pa kesyon nou pwodui ou pa, se yon kesyon, se yon gwoup moun ki sere kòb la nan men yo, epi yo pa gen pwoblèm. Lè ou vin rann yon pèp konsa nan kras, kisa l pral fè pou l viv? Ti mesye yo pral vòlè, yo pral kreye plis kò gang, eksetera. Medam yo, kisa yo pral fè? Yo pral fè komès dè cham. Kisa yo pral fè ankò? Yo pral fè yon bagay ki pa gen rapò a sosyete a, ki pral twouve yon lòt efè nefas. Efè nefas se kisa l ye? Se egzòd di peyi. Se kite peyi a pou ale nan lòt peyi. Wè nèg yo menm pran menm fòm envestisman sa ankò, y al envesti l an Repiblik Dominikèn. Sa vle di, Ayiti, menm Leta a nan 10 pousan TCA, nan 11 pousan TCA, pa egzanp, gen yon jan ou peye 10 pousan TCA, l pa fin sèlman 10 pousan, Leta fè yon lòt 10 pousan sou 10 pousan ankò, ki gen la 11 pousan. Leta pa fè anyen, se Repiblik Dominikèn ki jwi de li menm, eksetera. Sa vle di, ekonomi an vin tèlman pòv, vin tèlman mèg, tout moun oblije ap viv à la merci de l'Eternel, à la merci des occasions, tout moun ap viv nan mande. Alò, mwen te kwè ke mesye ki fè ekonomi yo, jesyon yo, kontab yo, yo ka di plis ke mwen. Paske menm si nan jesyon m diplome, yo ka di plis ke mwen de remak yo fè de ekonomi an. Alò, pou ekonomi sa ta releve, mwen te kwè ke se pa nan bouch. Ou wè, kounye a la, anpil nèg ap pale, fòk gen envestisman, fòk gen sela. A kiyès ki pral gen envestisman? Paske depi anlè, si gen 50 milyon dola ki dispoze pou yon kredi pou yon pèp, depi anlè 5 fanmi pran 45 milyon dola ladan l. Done yo la, al gade. Kounye a, 5 milyon an rete, pou yo ta prete pèp la de 1 a 5 pousan, yo prete li de 35 a 50 pousan, 40 pousan, sa va depan konbyen nonb de tan ou fè prè a, paske gen tout fòm de prè, gen tout fòm de eskont. Ou konprann? Alò, se fè sa m te vle sinyale pou nou. Kounye a la, se moun ki oblije gen konprann, k ap konprann sa m vle fè nou konprann nan, paske ti imaj sa a m voye la a gentan pwouve moun tout bagay. Alò, efè negatif yo ap enòm anpil pa sou sosyete a, paske sosyete a pral fin majinalize, ou pral denatiralize yon sosyete, dezimanize l, paske lè jèn nan fini, oubyen li pral fini, li mèt pwojè l a sosyete a, ki pou l te di li te ka ede sosyete a pa rapò a tèl pwoblèm, tèl koz, kounye a li gen fakilte a lakay li pou l te ka sou fòm pwojè, pou l te ka pote men fòt li, pwojè yo gentan bafwe depi anlè paske pa gen kòb pou envesti ladan yo. Kounye a ou pa ka pale de kreyasyon danplwa, ou pa ka pale de kreyasyon de la richès, alò kòman fè pou n pa pòv la? Kounye a ou pa ka pale de ekspòtasyon pou pwodui, bon ou pa kreye anyen pou pwodui. Se pa kesyon dola k monte, men se kesyon gon gwoup nèg ki kenbe peyi a an otaj, ki kenbe peyi a nan gòj. Alò, pawòl yo anpil, m ap gade mwen m gentan rive sou 9 minit 31 segond. Pawòl sa ka fè plis ke 30 minit w ap pale l. Alè si gen entèraksyon, gen moun k ap poze kesyon, ou ka jwenn repons ou ba yo. Dayè, tout repons yo nan tèt mwen la, m ka ba nou yo paske m ap viv la, m leve la, m konprann tout bagay yo. Sa ka rive gen moun ki konprann li plis mye pase m, men yo pa rann moun sèvis pou y ap fè elòj de yo pou yo ka di men sa w konprann, men sa w pa konprann. Men yo plis mete moun ap tande yon ekip nèg ki di swadizan yo se gran ekonomis, gran jesyonè, gran kontab. Men yo plis pale de ekonomis yo. Se li ki gen rapò ak kreyasyon de la richès yo. Malerezman, y ap travay pou 5 fanmi sa yo kòmanse sou Carl Brown fini sou lòt yo. Alezi, yo detounen entansyon, yo detounen konsyans yo, detounen byenfè ou. Paske y ap endui w nan erè, pou yo fè w konprann, men sa k pase nan ekonomi an, sa k pase nan ekonomi an, men sa k koz. Men malerezman, grenn moun ki ka ba w verite a, ou pa vle mache avè l, ou pa vle rekonèt li. Pandansetan, se paske yo pa peye l pa gwoup de moun sa yo. Alò, se moun yo peye ki pou vin ba nou manti! Ki pran pòz li gen dizè diplòm, men nan koulè dizè diplòm lan, ki rezilta pozitif li bay peyi a? Anyen, anyen, se jis pou tèt yo sèlman y ap travay, men an gwo, nou pa konn kòman sistèm bankè a fonksyone nan peyi a. Sistèm mafya sa a, nou pa konn kòman l fonksyone. E gon lòt fè ankò m te vle sinyale, jounen jodi a la, depi plis pase 20 tan, dola ameriken an pa t janm moute sou ewo a. Ewo a te toujou gen yon pousan, 0,50, 40, 30 pousan sou ekonomi an, paske ekonomi pa fèt an liy dwat, an liy brize. Men, si w ap gade konbyen lajan ameriken ap enjekte nan yon gè, se yon fuit de deviz li ye wi. Alò, an gwo, si dola ameriken an avan 24 fevriye te yon dola pou 115, 120 goud, li pa gen rezon pou l 121, 122 goud non. Lojikman, li dwe desann, si l te 115, pou l desann a 113, 112, 111 goud wi. Li, lojikman, li gen rezon pou l desann a 100, menm ke n ap achte nan men yo. Menm ke n ap achte dola pou n fonksyone. Lojikman, paske kòb ameriken an, li a la rechèch de kòb li, paske tout nan lari. E gen yon mache bousye, tankou nèg chinwa yo, ki retire 5 grand antrepriz Ozetazini. Sa se yon fòm enflasyon li ye, sou tout fòm. Alò, dola ameriken an pa gen okenn rezon pou l ap moute sou mache entènasyonal, paske li an feblès, gen twòp kòb ki te lakay li, ki ap epapiye nan mond lan. Alò, lojik la trè senp. On moun si w pa vle konprann, ou nan liy ou, sa se afè pa w. Men lojik la trè senp. M kanpe la, vwa sa pa twò long pase mwen. Sa m vle pale a la, se yon lòt deba li ye, yon lòt sijè li ye. M fon ti kanpe la. Se te frè nou Jean Charles.